Ki egzèsis li ye la? Yon egzèsis matematik? Ah non, ne t'inquiète pas, m pral montre w ki egzèsis. M panse ke depi m kòmanse, w ap wè sa m vle fè a. Ah bon? Ou ka di m kòman sa rele? Yon kapòt. Kisa yo fè avè l? Yo jis itilize l lè moun ap plimen. Ok, lè y ap plimen. E kòman ou ka fè m pase l? Oh, mwen menm, m pa fè sa yo gratis. Ok, donk pa gen pwoblèm, men konbyen ou fè sa? E ke w mèt jis ban m 10 000 goud. Oh, cheri, kòman ou di m 10 000 goud wi? Yeah! Men m pa mande w achte yon tè. Oh, sa plis ke tè. Non. M pa mande w achte tè, ou pa kab di m 10 000 goud, yon ti bagay m mande w pou w fè m pase yon sèl grenn ankò. Ou pa menm jwenn moun pou ki fè w pase l. M ap fè w pase l, ou wè sa m mande w lan twòp kòb. Bon, ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Kòm se mwen ki anvi pase l, se pa t ou ki te deside, pa gen pwoblèm. Ebyen, n ap vire dèyè yo? Pa gen pwoblèm, cheri, n ap vire.